Wi, frè, wi, ou konnen, frè. M ap panse, man. M ap panse lwen la, wi, frè. Panse lwen la. Yo, Master. Peyi a fin depafini nan men. Se sa sèlman m ap panse pou moman an. Ou fè m renmen w nèt wi menn. Sanble chak jou m ap mache avè w wi papa. Chak jou m ap mache avè w wi. Ou blagè menn. Non, e pa blagè yo, m pa gon ti fanm pou mwen papa, m santi m blèm wi. Chak jou m di w sa menn, chak jou m di w sa. Ou wè jan w wè nou ye a, ou wè nou pa janm mache lèd bagay sa yo. Ou konprann, nou pa janm lèd. Sa w fè, ou bezwen fanm? On ti fanm ou bezwen? Yeah. Ebyen pa enkyete w, m ap fè w jwenn yon fanm. Hey, bèl demwazèl. Hey, bèl demwazèl. Yeah, mwen. Ou renmen? M renmen. Enben, koze avè m, monchè. Konsa ou fèk ap plenyen di pou pa gen. Avè m, monchè. Konsa ou fèk ap plenyen di pou pa gen fanm, monchè. Koze avè l rele non. Yo, m p ap ba w manti talè, ban m di w menn. Ou wè manzè tèlman bèl menn, m p ap ba w manti. Ou wè chak fwa m wè manzè menn, m p ap ba w manti, m santi gon bagay ki pran m sot depi anlè desann menn. Men m pa konnen, m pa wè ki kòman pou m rive sou manzè non menn. E vre menn. Ou bezwen taktik? Yeah. M ta fout. Ah monchè. Ah monchè, yo. Lè w rive sou moun, kòm lè ou leve maten, chak moun ou wè, ou pa konn salye l, ou pa konn di l bonjou oubyen bonswa? Wi, m konn salye moun nan, m konn di l bonjou, bonswa, men apre sa, m pa wè kisa m ka di. Ah monchè, w ap jis rive, w ap salye moun nan nòmal, w ap salye l nòmal, jan tout moun salye moun, ou p ap kouri sou li dlo menm jan avèk jan ou konn wè yon seri de nèg. Epi w ap jis rive, w ap di l, w ap jis rele l, w ap di monchè cheri, ou konnen mwen pa janm wè tout fanm m genyen se konsa m rele yo. W ap di monchè cheri, ou konnen premye fwa, w ap fin salye l avan, epi w ap di cheri m p ap ba w manti, m santi w nan sans mwen, ou konnen premye fwa m wè w m santi m bay, epi konsa w ap toujou jwenn pawòl pou di, depi l reponn, w ap jwenn mo pou di l, epi menm kote a, w ap mande l nimewo telefòn. Pa ni tou pa mande l nimewo telefòn, blot kòmsi ban m telefòn, paske w pa t achte telefòn ba li. Ou konprann? Sa vle di, ou pa konn kale nimewo telefòn li, se. Epi, wi, sa pral depann. Si l ba ou l. Li ba ou l. W ap mande l jan m di w mande l. Si l ba ou l, li ba ou l. E w ap kite l. Epi chak ou wè l, w ap toujou anvi pèsiste. Ou konprann? Sa vle di li menm, menm lè l pa ta vle renmen avè w, men li ka antre nan piti w. Yo, m p ap ba w manti menn. Ou wè sa w ap di a papa, ou wè sa w ap di a menn. M wè l vrèman difisil pou mwen menn. Ey, nou pa gason. Monchè, yo, ban m fè w bagay pou mwen. Ban m voye w al koze a fanm nan pou mwen, paske m pa ka pèdi bèl timoun sa a menn. Bagay sa e bagay ki gen malè ladan l, paske e tant ou wè w rele l, ou di w renmen l lan. Mwen menm, ou toujou di pa kòman pou w rive sou li, men mwen si m gentan rive sou li, sa deja nan fason m rive a. Si se mwen k bon. Non, monchè, ou pa ka bon pou m ap voye w pou mwen, monchè. Ebyen, pa gen pwoblèm, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m. Yeah, m ap jere w, men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou m jere w. Ba yon ti jan difisil. Konbyen kòb ou? Konbyen kòb m ap ba w? Monchè, ou wè depi m ba w, m ap met kòb nan men w. W ap met kòb nan men w. Men, petèt w ap met kòb nan men w, w ap jere manzè tou wi. Oh, ah, monchè, bon, ou konnen m gen ti bras, men. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, m ap ba w rezilta. Ou mèt tann mwen la, m ap ba w rezilta. Yeah. Wi, mesye, m tande w rele m. Monchè, m rele w la. Eskize m wi. Yon jèn nonm, ou vrèman bèl. Se yon pwoblèm, men mwen te chita avèk yon zanmi m epi li di m konsa, li ta renmen gen yon nan vi l. M pa konnen sa pral depan paske angajman an se mwen menm ki pran l. Depi m pran angajman an se ke mwen konnen misye. Yo, Master. Kisa w te ka fè? Wi, Zofè. Peyi a fin depafini nan men nou. Ebyen frè m, sa te ekri depi lontan wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen dimond lan ki rive wi. Se lafen dimond lan ki rive. Mezanmi se lafen dimond ki rive. Bon, fò m ta wè l de vizaj paske ou pa ka koze avèk yon moun. Si yon moun di m renmen, fòk mwen ka wè moun nan. Frè m, sa te ekri depi lontan wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen dimond lan. Se yon ti jan timid. Li yon ti jan timid. Chak li wè w, li di m konsa li fristre, bagay sa. M di ebyen, li se jis mande m sèvis la, epi m di te m rann li sèvis la, m di te m rive. Ebyen, w a fè l voye foto pou mwen. Fè l voye yon foto pou ou? Ebyen, pa gen pwoblèm, men sa vle di ou ka rekonèt li nan foto a epi w ap gen pwoblèm ankò. Apre sa, si ke m wè m renmen l, epi l a vini. Jis si l pa ka mache sou mwen, m ap mache sou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, jis si w pa gen pyès rezilta ou ka ban mwen pou m bay misye. Bon, fòk mwen ta wè misye dabò nan foto, menm lè li timid pou l ta prezante devan m. Men, fòk mwen wè si m ap renmen l, m pa ka ba okenn rezilta si m pa wè moun nan. Bon, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n a kwaze? Pwochèn fwa. Ya. Wè. Ok. Ou kòman fè erè sa? Hey, demwazèl! Retounen tann mwen pale. Silvouplè, fè m kado nimewo a. Ban m nimewo a, m ap ba li nimewo a, epi m ap, li p ap bezwen konnen. M ap jis gen nimewo a epi mwen, l ap ekri li menm, aprè l ap ekri. Men ban m di w, èske ou wè se yon mati yon moun ki gen nan men? Paske mwen menm ou wè ki jan de fanm mwen ye, m pa ka pran nenpòt nèg. Menm lè l timid, men mwen menm m ka rive sou li. Non, li pa yon moun, li pa yon moun ki tèlman konn bagay, men menm telefòn li pa gen. Men m ap fè, m ap mete may, m ap fè l ekri w yon lèt voye pou ou. Epi mwen menm m ap jwenn ou, m ap ba w lèt la. M ap, dayè, mwen mete nimewo a. Epi m ap rele w. Ayisyen te pran endepandans nou. Mè wi, se te premye pèp nwa ki te pran endepandans nou, frè m. Ok, se bon. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi bokou wi. Mèsi. Demwazèl la trè. Sèlman nan peyi nou, nou esklav nan lòt peyi nou, yow. Se zanmi m. Yeah. Pa gen, monchè. Monchè pa vle ban m nimewo a non, ou konnen premye fwa nou wè li pa vle ban m nimewo a non. Jis men telefòn nan, ebyen n ap tou lage. Men yon lòt fwa ankò m ap rive sou li pou ou paske ou konnen avè m ou ye papa. Ann tou lase. Yeah, ou pa ka pa jwenn fanm.